Yo pa fò vre jan w panse a. Yo pa fò vre, okontrè, yo soufri plis de yon etikèt sosyete a mete sou yo, ap di yo fò. Gen de lè yo rele yo nèg kanson. Yo menm rele yo fanm vanyan. Li tounen yon chay kote moun sa yo pèdi libète yo, dwa yo pou yo pran yon poz, pou yo pran swen tèt yo. Yo vin ap viv yon solitid enteryè, tout kri soufrans, panik, ensètitid rete toufe nan gòj yo paske yo di yo fò. Wi nou fò vre, nou admirab. Nou se gèrye. Men kiyès ki panse avèk nou? Nan montre nou fò, nou rate bonè lache priz. Nan veye lannwit pou nou kriye, nou rate soulajman ki genyen nan konfye nou. Lavi ou se yon sinema, chak jou se yon fim diferan. Ou bon jan w ye a, ou bèl, ou pa gen anyen pou pwouve. Amelyore tèt ou pou tèt ou.